E ap dènye batay k ap gen nan peyi a. E m di l m ta renmen Izo desann tou, Ti Lapli desann tou, Lanmò 100 jou desann, tout ekip la desann. Ay pou n fè batay la. Paske nou fè batay sa deja avèk les piquets du Sud. Jodi a la, nou pa gen pou n pè kèlke ti vakabon ki gen zam nan men yo. Bon, nèg yo gen zam, nou gen zam tou. E nou menm, nou lakay nou, nou pa an deplasman. Se yo k ap deplasman. Donk, popilasyon Miragwàn nan kanpe san pè san krent. Dayè, m wè ki solid, ki prè pou afwonte ansanm avèk mwen. Donk, jodi a la, nèg yo gen yon grenn bagay pou yo kapab fè, yo kapab fè machinasyon, yo kapab di, e, men kote k gen nèg, men kote k gen nèg. E pa vre, se yon fason pou yo fè nou kouri, pou yo fè n pè. E si n pè, n ap pèdi batay la. N ap pèdi depatman an. Nou pa gen pou n pè. Nou gen pou n rele m pou n ban m enfòmasyon. Rele delege depatmantal la, ba l enfòmasyon. Rele Charles François, rele Guy Mondelis, rele Majistra, ba l enfòmasyon. Kèlkeswa moun nou bay enfòmasyon an, l ap vin jwenn mwen. E lè l vin jwenn mwen, m ap reyaji. Dayè, rimè ap kouri, yo di w gen 7 nèg ame ki di kote de Bèken. Men, 7 nèg ame, mezanmi, pa ka afwonte yon peyi, pa ka afwonte yon popilasyon. 7 nèg ame, di a, e nèg ame ki voye ekip Jan Ponyon an al batay ak nèg yo wi. Ou pa menm bezwen lapolis. E rele Milo, rele Jan Ponyon, di gen ekip nèg ame ki gen ba al manje nèg yo ban mwen. Si bwa mare, omwen mare de lameri. Si yo di m gen 20 nèg ame ki atake Miragwàn. Omwen kounye a la m ka voye ti mesye B8 nan lari a yo. M poko rive nan 8 mwa avè w non. Si yo di m omwen gen 100, gen 50 nèg, gen 60 nèg ki desann Miragwàn ame, m ap voye B, m ap voye Idmo Miragwàn. Sa vle di ke ou menm komisè, bon, si w di m si gen 50, 60 nèg, se BI w ap voye. Sa vle di, e ou menm, monte, montan pa w la, konbyen pou l ye? Omwen 700 nèg. Si gen 700 nèg omwen. Lè sa a, m ap rele Charles François, m ap rele komisè Appolon vin ranfòse m, ekip pa m nan, n ap desann, lè sa a nou pral fè masak sou nèg yo. E lè sa a, n ap montre nèg yo kòman batay la fèt. Lè yo panse se patwòl blanch la yo pral veye nan lari a, e kanpe y ap kanpe, kote yo kanpe a, y ap wè yo pran bal. Gen komisè Appolon, komisè Leyogàn nan la a, m mèt di w se yon anjandre menm jan avèk nou. E nou pa pè, nou pa krent. Demen maten yo ta di w Miragwàn an danje, Appolon ap debake. Dayè m di popilasyon Miragwàn e Leyogàn nan yo mèt tèt frèt. Yo mèt konte sou Appolon. Sèl fason pou bandi pran Leyogàn, fòk Appolon pa la. Depi Appolon la, yo pa kapab pran l. E semèn nan l ap gen yon ti mwayen materyèl m pral voye ba li pou l batay a nèg yo. Mwen menm m gen tout mwayen tya pou m batay a nèg yo. M gen yon otorite anndan lapolis ki pwomèt mwen kèlke minisyon, sa gen plis ke 2 mwa bon m pa janm wè yo. Men sa pa deranje m, men ki mande m. Y ap voye ban nou si yo vle, men sof ke m p ap mande yo. Nou gen zam pou n batay a nèg yo. Komisè, Bon, 7 ti vakabon, 7 ti vakabon yo di w ki desann Bèken. Bon, 7 nèg desann Bèken, bon dat sa yo pa met pye atè. Kote yo pase? M ka konprann, yo ka di w vini grenn pa grenn. Men ke yo met tèt yo ansanm, yo met tèt yo deyò. Komisè Muscadin. Lè sa a, y a wè sa Muscadin. Komisè Muscadin, se James Jean Louis, e an nou di ke genyen nan nivo opinyon an, ou gon matrakaj ki ap fèt sou rejyon an pou fè kwè ke ta genyen de bandi, swa ki konvwate rejyon an, ou di mwens ki gentan enstale. Mentnan, pawòl sa yo ki ap sikile a, gen de moun se panik ki fè ke yo menm yo di l, men gen de moun se de bòn fwa ke yo menm yo fè l, men gen de moun k ap fè l a desen, jisteman pou destabilize rejyon an. Kisa mesaj la li menm li ta kapab ye atravè fòm de kominikasyon sa a ki li menm ta kapab gen objektif destabilize dabò rejyon an, kreye lapè, epi atak yo ta kapab vini pa la swit? E nèg k ap fè travay sa yo pa gen pwoblèm ak rejyon an vre. Paske yo bezwen rejyon an pou vote yo nan eleksyon nan jou k ap vini yo. Yo pa gen pwoblèm ak moun Miragwàn. Men sof ke nèg yo pè jès mwen. Yo wè si Muscadin emèje, l ap yon echèk pou yo. Pa kont, tout sa y ap fè a, se pou fè echèk avèk mwen. Nèg yo pa ta swete bandi pran Miragwàn pas pou pran Miragwàn. Yo swete bandi pran Miragwàn pou fè echèk ak komisè Muscadin. Pwen ba, li pa lòt bagay. E sa k fè gen tout pawòl sa yo k la. Men avan desanm nèg yo te di y ap pran Miragwàn, dat sa yo pa pran Miragwàn. Nèg yo pa ka pran Miragwàn e nèg yo pa ka fè echèk avèk mwen. Si nèg yo vle revoke m, y a revoke m. Si nèg yo vle transfere m, y a transfere m. Dayè yo gen pouvwa, yo gen chèf avè yo. M pa pè nèg yo, sof ke m klè avèk nou. James, sa m di m kanpe dèyè l. Muscadin pap arete. Aprè yè swa m te Okay, e pandan m Okay 2 zè edmi di maten m te kwaze yon endividi e ki chita kèlke pa. Lè n kwaze misye, n pwente sou misye, pale a misye, tout kesyon n poze misye l pa reponn. Bon m di misye si w pa vle pale la, pa gen pwoblèm, gen kote w ka pale. M pran misye, m antre nan pòtèl mwen avèk li, m mete l nan pòs 4 chemen an, epi pa la swit mwen rantre Miragwàn a misye. Mwen mete misye di kote de Sen Michèl. M di kenbe misye pou mwen, mwayennan m ap gentan vin chache misye m fè l pale. E ozanviwon de inè edmi di 1 è de lapremidi, lè m sot nan pakè, lè m pase al bay e yon ti valiz ke misye genyen pou li gen telefòn li avèk lòt bagay, se ke m pa t ouvè. Se lè sa a m vin misye chita nan biwo SDPJ a. Men m pa t bay SDPJ tande pou mwen. M arete yon nèg, m mete l kèlke pa. Dayè, je suis le chef de la prison. Si m arete yon nèg m mete l kèlke pa, m pa ba w tande l mwen, ou pa gen pou tande l. Men sa pa deranje m non tande l. E ka pou tande l, zafè m te gade yo. Men, e chamo pou l te ye, e gama pou l te ye, e jounalis pou l te ye. M t ap kite l atè anndan biwo SDPJ a. M di l m kanpe dèyè l. E m te mèt te jwenn. Admeton m ta arete chamo, egzanp m ba w. M arete l m mete l kèlke pa. Mwen enfòme li anndan biwo direktè depatmantal lapolis la. Komisè Muscadin ap antre anndan biwo a, m ap fè sa m gen m fè a anndan biwo a. Paske lavi egzije plis de kran ke de sèvèl. E sa yo te aprann mwen alekòl. Dayè m se yon nèg pou m pale w byen de mwen menm. De premye pitit papa m lougawou manje yo. Oke? Men papa m mete kran e nou toulè sis, nou ankò vivan. Men kote sitwayen sa kounya? E sitwayen sa finalman misye se yon sitwayen ameriken. Se yon sitwayen ameriken, misye Kamena li sòti, kote ke lè l sot Kamena li, bon dòmi genlè pran li, e bon li pa t gen machin, li pa t gen motosiklèt, e dòmi, e lè kòlè li, bon, e li pa t jwenn motosiklèt pou l al lakay li, li oblije chita kèlke pa an papiyon maske, de pè ke pou moun pa t atake l. Men nou menm, nou gen gran pwojektè, tout pakou nou kote nou te prale a, paske nou te prale deloje yon ekip nèg ki di kote e nan sid la, e ke m pa benyen di ki zòn, lè sa m te akonpanye ak tout ekip mwen, 3 machin, tout nèg ame, loudman ame, nou te pral atake nèg sa yo, Okay, oke. Donk finalman, m te bay SDPJ lòd libere misye paske misye pa t merite okenn sanksyon. Misye se yon nèg, mwen menm m t ap di w, ki soti nan aktivite fanm li, lè mari li, donk li pa vle pran lari a e li pa vle dòmi kay fi a tou. Oke? Donk e pou m di w, komisè Muscadin pa gen. Se pou m di w, Komisè, gen moun ki, gen anpil moun nan popilasyon an, e tankou, e ki te, ki manifeste pè a, yo di ke, pa egzanp, gen enfòmasyon ki di gen de moun ki ta pase pa bato, paske w konn gen bato la ki rive a 2 zè di maten, gen k rive la a minwi, gen k rive la a nan lajounen. Kisa pakè a mete an plas pou ke kontwòl sa ke n genyen l pou anpeche move grenn rantre anndan rejyon an? Dja, pou m fè popilasyon an konnen, kèlkeswa bato yon nèg pran pou vin la kòm gang, se sof si manm ekipaj bato a, ou dimwens moun ki nan bato yo pa idantifye yo kòm gang. Depi yo idantifye yo, y ap enfòme m e m ap debake. Resaman la a, m sot pran 4 nèg. Nèg yo te yon ti valiz katouch e fè yo la a, bon, nèg yo di m yo te pral nan bò kot la. E fanmi yo, yo te pral wè. Men kot nèg sa yo? Yo absan. Pou m di w byen dja, nan batay k ap fèt kont gang nan, 95 pousan pa ale nan laprès. Tout sa w wè k ap fèt nan laprès la, wi, se jis pou m voye yon sinyal ba nèg yo. Pou m di nèg yo, ni adwat pa pè. Non m aprann sa wi, m aprann wikenn ki sot pase a la, lapolis ansanm avè w nou fè yon bon bale wouze wi nan zòn nan. M pa konn si m byen enfòme. Wi, ou byen enfòme. Ok, ti mesye Idmo yo avèk mwen n ap batay djanm. Ti mesye SDPJ yo ap batay djanm. Men sof ke lè w wè ti mesye SD la e gen yon moun ki arete yo, wè debake yo pran, se pa fòt yo, e lòd ki resevwa. E pa yo menm vre. Men se fo, se achi fo. M ap di chèf yo, m ap di wo grade yo, ou pa ka pwoteje yon nèg nan nwit. Je suis le chef de la protection civile. Lè m arete yon nèg, ou wè m ap fè dilatwa avèk yo, m ap di yo, m ap voye libète ba yo, pou yo bagay, yo di m non, fò yo fè rapò ban mwen. M pa okipe yo. Depi yo arete Chamo met nan gadavi a pou yon bagay, depi yo arete Gama, Joanis, yon ekip nèg, bandi kriminèl notwa, epi nèg yo arete Ti Lapli, mete l nan gadavi a, pou wè sa k ap pase. M p ap menm rele nèg yo non. M ap debake nan biwo gad, m ap debake nan espas ke nèg la ye a. Ou wè m di espas, m pa di gadavi non. Espas ke l ye a, m ap antre m ap pran l. E m gen mwayen pou sa. Tya. Lè m di w m gen mwayen, m gen bon mwayen. CG, e mwen m tande w k ap pale e m konprann preokipasyon ke w gen dwa genyen sou kesyon sekirite depatman an. Sepandan, nou konnen ke gon ansanm enstitisyon ki la e goumen ki ap fèt pou kesyon sekirite a, ou toujou mansyone ke se pa sèl ou menm ki ap fè l. Sètadi ke tout antite yo ki la, kit se lapolis, lajistis, delegasyon, meri, yo tout ap travay. Mentnan, èske si genyen yon divizyon, si genyen yon mekonpreyansyon, èske se pa alentèn ke kesyon sa li menm an li ta sipoze trete? Paske la li menm, il me semble ke genyen yon malèz ki li menm egziste ant sa SDPJ oubyen ta kapab ap fè, ou dimwens sa ke delegasyon an li, oubyen sa ke pakè a, oubyen ou menm chèf pakè a li menm ou ta swete. Non, e negatif. Pa gen divizyon, ni pa gen malèz. Sof ke fò w pa bliye ke lapolis la se yon enstitisyon ki yerachize li ye. Lè polisye a fè yon bagay, e pa li ki fè l, e lòt chèf li ki fè l. E lè chèf la fè yon bagay, e lòt chèf ki anlè yo ki di l fè l. Oke? Donk, ou pa konn ki enstriksyon k pase sou nip lan. E m pa bezwen konn enstriksyon an. E pou nèg yo rele m, yo ban m enstriksyon mwen menm. Gen yo ekri m yo ban m enstriksyon, gen yo rele m nan telefòn la, yo ban m enstriksyon mwen menm. Dayè m p ap pran enstriksyon nan men nèg sa yo. Oke? M ap batay a nèg yo jiskobou. Kesyon gang nan. Gang pa ka vin nan nip. Yo ka toujou vini, men si yo vini, y ap mouri. Bon, 7 militè ameriken, 7 Rangers, pa ka pran, pa ka pran lènmi. Alevwa kounye a, yo di w 7 ti vakabon brisal debake tèke, epi popilasyon ap pè. Pou sa moun pè a? Bon, lameri la, delegasyon la, vis delegasyon la, udmo la, SDPJ la, ti mesye sikilasyon yo la, polisye BIM yo la. Pou n pè? Nou pa gen pou n pè. E nan nivo depatman Nip lan e komisè, genyen, vu ke gon yon lieu de sécurité ki nan depatman, gen anpil moun ki deplase vini abite nan nivo depatman. Sepandan, moun sa yo, pou la plupart de yo, se des inconnus ke yo pa vrèman gen anpil enfòmasyon sou yo, e sa li menm li kreye panik pou ke nou konnen kiyès ki bon moun, kiyès ki pa bon moun. Mentnan, kijan ke popilasyon an li menm li sipoze adapte l avèk reyalite sa a, paske vu ke gen sekirite, anpil moun vin chèche refij yo la, gen moun se kouri ke y ap kouri pou bandi ki vini la, men sa pa enpeche ke gen dwa gen des infiltrations, kòman ke kominote a li menm li sipoze adapte l avèk reyalite sa a? E pou m di w byen, frè m, moun sa yo ki an deplasman an, se je m e se zòrèy mwen. Okontrè, moun sa yo itil mwen, yo itil peyi a, yo itil nasyon an. Yon nèg ki t ap kraze Kafou, ki t ap tire a lapolis, ki t ap boule, ki t ap tiye, jou l deplase, tout moun Kafou ki deplase yo, lè yo wè l y ap rele m. Yon nèg ki te konn kraze Maryani, w ap tande m? Li te konn tiye, li te konn boule, li te konn fè yon seri ekip vye zak. Maryani, popilasyon Maryani an, 15 pousan ladan yo gen dwa nan Nip oubyen nan Miragwàn. Grenn nèg sa ki tap fè aksyon sa yo koul vin nan nit moun ki te konn ap asiste e gade ke lap kraze lap brize lap boule a yo moun sa yo ap rele m donk moun sa yo m pa gen pou m kouri dèyè yo ok donk lè sa tout moun ka vin nan nit otrefwa lèm te fèk al miragwàn nan kanpe kafou deriso lèm voye jem nan tèt mòn nan pat gen 2 kay jodi a la kanpe kafou deriso Voye je nan tèt moun nan pou wè, m wè prèske 50 kay. Se de moun jodi a la ki an deplasman, ki te gen, ki te vann kay yo, ki te vann tè yo nan Nip, ki te al abite Pòtoprens, jodi a bandi kouri dèyè yo, ki pa menm gen kote pou yo, ki pa menm gen kote pou yo dòmi podyab. Men sof ke popilasyon peyi Nipwaz la, Gran Sid la, yo mèt konte sou mwen. Yo aprann yo. M pa di nèg yo pa ka vini, men si nèg yo vini, y ap mouri. Lapolis sifi pou aneyanti nèg yo. Udmo sifi pou aneyanti nèg yo. SDPI sifi pou aneyanti nèg yo. Ekip Charles François a sifi. Ekip pa m nan. M pa menm bezwen pale de li. Paske mwayen m genyen pou m batay a nèg yo, James, w ap tande m? E lapolis pa genyen. M di nou kriminèl. Gwo pawòl wi. Bon, ok, e CG, pou yon bagay ki plis ponktyèl, genyen yon alèt ki bay sou zòn Kafou Monsinyak, genyen kèlke ti vòlè, yo di m ke ki ap fè ti mouvman vòl de nwi, kase ti boutik moun nan ling nan, genyen de moun menm kwè ki te vini nan tribinal pandan semèn nan la pou fè de denonsyasyon. Ki mezi ki ap pran nan nivo sa pou frennen pratik sa yo? Bon, si gen yon pratik konsa k ap fèt, mwen kwè ke sa, mwayennan la, n ap met pye nou atè, e yon bon maten n ap bay repons a nèg yo, n ap enfòme, n ap konn kiyès nèg yo ye, nou pral pran nèg yo lakay yo, ou di mwens n ap pran nèg yo alèv. Sa a se travay pakè a li ye. Se travay pakè a avèk SDPJ li ye, e pa travay udmo li ye. Paske udmo li menm, lè l nan lari a, tout moun wè l nan lari a. Paske yo konn yo gen jofa, yo gen machin lapolis, yo bagay. Men SDPJ a, komisè Muscadin, lè mande deplasman, yo konnen mande deplasman. Ok? Donk m gen tout mwayen pou m batay a nèg yo. La kesyon yo di w gen dwòn k ap siwone Miragwàn, bon rive yo pa vre. 4 moun ak 4 gon dwòn yo voye lòlè, e mwen menm konbyen dwòn ke m genyen mwen menm? E 5 dwòn m genyen, 20 dwòn m genyen? Lè w nèg voye yon dwòn anlè a, si m pa desann li avèk dwòn pa m, ou pa vle Richard. Ou pa kwè m? E mwen k pa vle. Non, yo di m ou ekipe wi. A? Kisa? Yo di m ou nan, ou polis chinwa yo atè a, yo di m ou gen ti bagay nan men w. Frè m, mwen di w, lè w nèg voye dwòn li anlè Miragwàn, e gen dwa se yon moun k ap fè fantezi, k ap bagay li. Men m di w dwòn k anlè a, m ka desann li, m gen dwòn pou sa. M gen dwòn, m ap voye al pran l anlè a. Men, materyèl ke m genyen, dyaspora k ban mwen. Lè m di dyaspora, m gen dyaspora Miragwàn, m gen dyaspora Okap, m gen dyaspora Jakmèl, e yo k ban m mwayen sa yo. Donk m gen zam pou m batay a nèg yo. Pa bliye nan, pa bliye w ap viv nan yon mond lib echanj. Depi w gen lajan ou ka achte tout bagay, isi ou gen kontak ak relasyon. Donk jodi a la, dwòn k ap, dwòn kamikaz yo k ap pede frape moun yo, pa inyore yo di w nan 3 mwa, nan 4 mwa m genyen non. Èske Èske jodi a, ou vle di mwen aprè entèvansyon w fè la, e tankou pawòl la di w, pa pè, pa krent, e tout moun dwe okipe avèk tout aktivite yo, pa okipe moun sou rezo sosyal, patizan gang k ap fè pawòl mache, èske m ka repete l konsa? Ou mèt repete l. E sa, ouvè ankèt pou mwen. SDPJ tou ap tande m la, yo dwe ouvè ankèt sa sou nèg sa yo. K ap lage vòys sa yo. Idantifye nèg yo pou n al bay nèg yo repons. Paske nèg sa yo se alye gang nan. Nèg sa yo pa pote zam. Yo pa gen zam. Yo chita devan telefòn. Yo chita anndan yon chanm kay. Y ap fè matrakaj kont komisè Muscadin. Se pa kont Miragwàn. Nèg yo pa gen pwoblèm ak Miragwàn. Nèg yo se echèk Muscadin nèg yo ap prepare. Wi, men lè yo di y ap prepare chèk ou, men lè yo vin la, lè yo vin la, se ou menm sèlman k ap pèdi? Men yo pa ka vini tou. Yo ka toujou vini, men y ap mouri. Sa yo gen a pèdi? Yo pa gen anyen a pèdi non. Bon, gen moun nan konn kay yo, yo konn adrès yo, yo konn byen yo. Yo p ap janm atake byen nèg yo. Jodi a menm si w tande Solino boule, gen yon pakèt kay ki entouchab wi. Menm si w tande Kafou pèdi, gen yon pakèt kay ki entouchab. Ou pa kwè m? Menm si yo di w.